I'm not gonna play no music. Pale rapid pou m ka ale. Hey guys, hi. So, m vin fè ti live sa pou m pale rapid, rapid, rapid. M pa p rete. Pale rapid. Ok, let me share it to my page. Ok. Kòman nou ye? Kòman nou leve maten an? Good morning. No, li gentan, ah! Men m ap di good morning. What the hell? Oh, genlè m fimen crack. Ok, let me share it. Guys, ede m share live lan. M pa kwè konbyen moun k ap gade vrèman vre, but sa m ap di a m ap fin di l, apre sa m ap vire do m m al fè lòt mwen, paske m gen bagay enpòtan pou m regle, ou konprann? Gen bagay enpòtan pou m regle. Avan m kòmanse, m ap share live lan. Dabò, paske se mwen menm ki mèt live la, m sipoze share li. Pou les individus, pou tout le monde, pou tout moun ka wè sa k pral di a, paske I'm pissed. M vrèman santi, m vrèman fache. Depi w fèk moute live la, m ap di w bonswa. Live sa a m fè l pou m vin pale avèk kèk medam parèy mwen ke m just, m pa ka konprann. M pa ka konprann kisa k ap fèt nan kominote ayisyen an. E sa k fè m vin fè ti live sa pou m vin pale avèk nou. Epi silvouplè, kite bouda m an repo. M pa vin nan inbox mwen, ap vin text mwen, ap vin di m kisa pou m fè, kisa pou m pa fè. Paske mwen menm m p ap viv pou moun, ok? Vi pa m se vi pa mwen. Ou gen vi pa w, mwen menm mwen gen vi pa m. M pa janm konnen m vin nan yon jou pou m di w konsa men kisa pou w fè avè vi w. E m pa yon moun tou k ap chache atansyon, paske si m t ap chache atansyon m kwè m t ap jwenn li. Ok, m fin share live lan. M p ap jwe mizik, paske yè m t ap jwe mizik, y ap pede stop live la, y ap pede bloke live la. Mwen p ap jwe pyès mizik, m vini pou m pale sètou epi m prale. Yè m te fè on ti atanta pou m te fè on ti live, paske m pa vini live for so long. M ap tcheke inbox mwen, yon pakèt moun ap text mwen, Dadou, epa w pa vin live, m ta renmen wè w, vin ban nou yon ti konsèy, vin pale avèk nou. So, yè m p ap fè anyen. M di, you know what, ban m fè on ti vin live pou m vin pale avèk ti zanmi yo. Oh, m pa t konnen si se te yon krim m te vin fè paske m te vin live. On pakèt bouzen santi, they got the nerve. Eskize m wi tout moun, m konnen gen on pakèt moun ki renmen mwen, ki respekte, ki pa vle pou m fè zen. M konnen si m ekri yon post, nou tout pral kòmanse ekri m, oh Dadou efase l, efase l, like, you guys are too classy for me. Sometimes I can't take it, like, gen de lè se fò m eksprime m tou. I'm only human, like, m pa ka just annik rete pou moun ap di, ap di, ap di, ap fè yon seri de bagay epi pou m chita la pou m pa janm di anyen. Kounye a m vin parèt tankou se yon punk, and I don't like it. This shit need to stop, ok? M pa ka fin fè ti live mwen, m mete bagay mwen sou mwen, lòt la di konsa, li fin ekri m kareman wi. M pa konnen genlè y ap ekri anba post la, m pa peye yo no mind. Kounye a li got the nerve pou y ap vin antre nan inbox mwen. Oh, sa m te mete sou mwen, atansyon m ap chache bagay. Let me tell you something, booboo, ok? Si m ap chache atansyon, se pa sou Facebook m ap vin chache, paske mwen menm, kote w wè m ap pale avè w la, ban m eksplike w, moun ou wè ki live chak jou, k ap chache atansyon, moun sa yo, se yon seri de moun. Moun sa yo, yo pa t jwenn paran ki te vrèman renmen yo, ki konn mete yo chita pou y ap pale yon seri de bagay, pou y ap jwenn love, love yo ta sipoze jwenn nan men paran yo, yo pa t jwenn li. Epi moun sa yo vin grandi, yo vin fè yon vi, yo vin gen yon nèg, yon mari, yon boyfriend, yon fiancé, kenenpòt moun yo gen nan vi yo a, moun lan pa ba yo love yo deserve la. Lè moun sa yo mache nan lari, se makawon yo, yo pa janm jwenn moun ap ba yo konpliman, ok? Se jan de moun sa yo ou wè ki prèske ki live chak jou, paske yo pa jwenn jan de bagay sa yo, yo live chak jou Bondye mete pou y ap chache atansyon nan Facebook. W ap wè majorite moun sa yo prèske poste foto chak jou, paske yo pa jwenn li ni lakay yo, paran yo pa t ba yo love, lè yo te lekòl yo te konn ap bully yo, kounye a se Facebook ki vin ouvri yon hot pou yo, lè yo poste, lè yo live, y ap fè tenten, moun ap griyen dan sou yo, y ap pase yo nan betiz, yo panse se renmen moun renmen yo vre. Cheri mwen menm m konn wè tout bagay m ap di w yo la, mwen jwenn tout bagay sa yo. Paran m lè m ap grandi, lè m te piti, paran m te vrèman renmen m. M te gen yon manman k toujou ap di l renmen m. So, avan yon moun di l renmen m, avan m al kwè w, avan m kouri crazy pou li, paske m konnen m te gen yon manman ki te renmen m anpil anpil. Ok? M konnen m te gen paran m ki te renmen m anpil anpil lè m t ap grandi. M konnen lè m te lekòl m pa t janm bullied, cause m toujou on point, ok? M toujou fè bèl mwayèn, m toujou pase klas mwen, m se yon timoun ki te entelijan anpil, anpil, anpil lekòl, sa yo pa t yon pwoblèm pou mwen. Epi m vin ap grandi ankò, m vin nan gason, m vin jwenn anpil lanmou. Ok? E lè m ap mache nan lari a, mwen still jwenn lanmou. Sa vle di, lè m mete yon foto yon moun di, you look nice, you look beautiful, oh my God, you this, you that. Bagay sa mwen jwenn yo ni lakay mwen, mwen jwenn yo nan lari. Sa vle di, sa pa yon pwoblèm pou mwen. E si m ta bezwen vin sou Facebook la, m ap chache atansyon, jan nou di se atansyon m t ap chache yè a, m panse m te ka fè l. Look at me. M panse m te ka fè l. M panse m te ka kanpe la chak jou pou m met yon ti bagay sou mwen. 'Cause I have the body for it. And guess what? My body is real. It's not fake. It's real. Everything. Tout bagay, m pa mwen menm tankou pou m ap vin fè epav chak jou pou m ap vin leve, pou m ap vin fè live, pou m ap vin satisfè yon seri de moun. Pou m adrese a sa moun nan di ankò, oh, bagay ou mete sou a se bagay bouzen, bagay. Oh cheri, si yon moun ap gade Dadou Gran Chire, si w ap gade w ap wè se yon bèl grenn bouzen ki eklere. Yon bouzen ki byen kanpe, si w ap gade w ap di, si ou ta gen panse sa nan tèt ou ke Dadou se yon bouzen, w ap di, damn, bouzen sa, bouzen sa anfòm, bouzen eklere, bouzen an byen kanpe, yes, tonnè kraze m pitit, gen bagay, gen bagay. Se sa w ap di. But si yon moun gade ou menm, moun nan ap di konsa, damn, bouzen sa a sal, man, bouzen sa a mizerab. Paske lè moun nan ap gade w pa gen anyen vrèman vre. Nou se yon seri de fanm k ap mache, k ap plumen, k ap plumen pou dechay. Mwen e konsa m te ka di. But mwen kreyòl m ap pale. Si yon moun ou pa ka tande live la, retire w, pa vin di m ap di betiz, bagay sesi sela. Tout sa m ap di a la nou konnen l. Si w pa t konnen l, ou pa t ap konnen se betiz li te ye. So please stop it. Tout sa m ap di e bagay serye m ap di. Se yon seri de fanm, nou pa gen lavi. Pran yon ti tan, al regade pou depi nan kòmansman janvye pou rive kounye a nan desanm lan la, kisa w fè a vi w? Kisa ane 2018 lan te pote pou ou? Kisa w vle fè pou ane 2019 lan ki pral rive a? Paske tout sa m wè nou fè, yon seri de nou menm ki chita la, k ap fè vye kòmantè anba post moun, k ap mete grenn nan bouda nou, vin nan inbox moun pou n ap vin joure moun, anyen serye nou pa regle a vi nou. Nou pa menm gen yon kote pou nou dòmi menm. Se devan pòt kay moun n ap dòmi. M pap pale moun mal, m pap desann moun mal, but cheri depi w vin sou mwen, m ap voye w anlè, m pa fucking atrape w. M ap rantre 5 mèt 50 nan bouda nou pou nou kite moun an repo paske nou sou moun twòp. M di moun sa deja. Mwen pa anmède pyès moun, m pa chache pyès moun kont. M sou Facebook la la, m se sèl moun. Depi w wè non m site sèlman, w ap tande yon pakèt moun ap di pa site non Dadou paske Dadou pa konn nan kaka Facebook. M pa konn nan zen Facebook period. Pa mete m nan malpwòpte non. Pa vin nan inbox mwen ap mete grenn nan bouda nou, nou this that, n ap vin ekri n ap bagay. Whatever I do with my life is my life. I do whatever the fuck I wanna do. M pa di nou kisa pou nou fè avèk vi nou. But pa di m kisa, but lè m ap gade, lè n ap gade Dadou, nou ka wè avèk zye nou ke Dadou se yon bouzen ki eklere jan nou picture l la. But mwen menm lè m ap gade nou, m wè se yon pakèt bouzen sal nou ye. Nou pa menm, lè nou pral nan yon bal, se kay zanmi. Ou pase kote sa la, ou prete yon rad, ou pase lòt kote a la, ou prete yon sandal, ou pase lòt kote yon zanmi a la, ou prete yon fucking valiz pou kenbe nan men. Pafwa menm cheve nan tèt nou se prete n ap prete. Yon pakèt salòp nou ye. Mwen si m ap gade nou, mwen wè se yon pakèt bouzen sal nou ye. Si w ap di Dadou se yon bouzen, Dadou se yon bouzen ki eklere, pase tout sa k sou mwen, tout sa m gen m on li. Kote m rete, se kay pa m, m antre m klè, m soti m klè, depi m peye pou li e pa m li ye. Depi e pa nan lari a m ap dòmi. M rantre m klè, m soti m klè. M pa janm konnen m vin mande nou prete. M twouve nou soumoun anpil, amò. M twouve nou soumoun amò. Paske, imajine w, w ap gade moun yo, ou wè nou te ka fè pi mye ke sa. Nou te ka fè pi. avèk vi nou. Imajine w pou se yon jèn fi, pou chita la se bagay w ap prete nan men moun, w ap kite 2019 la pran konsa, salòp. So w ap, ou pral fè yon lòt 2019 ankò pou se chita anba live moun pou w ap fè vye kòmantè san w pa regle anyen avèk vi w. Si w ap di m bouzen, yes, ok, m aksepte l tout fanm se bouzen, bon m se yon bouzen eklere. But ou menm kisa w fè a vi w pou bouzen w lan? Ou just ap mache plimen, w ap plimen pou dechay. Plimen, vagabon fin voye andan w yo pa ba w anyen, that's it. Anyen, nothing. Ou fini, yo fin plimen w, yo fin voye w ale, ou pa gen anyen. Anyen. Ou pa gen kote pou dòmi, ou pa gen machin, you have nothing. Epi w you got the nerve pou chita la w ap gaspiye enèji w nan yon moun ki pi byen pase w, k ap viv pi byen pase w. Si w ta gen yon pwoblèm la w bezwen yon kote pou dòmi, Dadou gen kote sa m ka provide, m ka ba w kote pou dòmi, and then ou pèdi tan w pou w ap vin pale de mwen? Are you serious? Ann serye. Chache yon bagay pou nou fè a vi nou. Ou pa ka pran menm bagay sa a. Men pafwa menm nan antèman nou prale se prete n ap prete rad. Se sa k fè nou toujou nan zen. Se sa k fè nou toujou nan diskisyon sou Facebook la. W ap toujou wè zanmi an ap ekspoze w paske nou pa get, nou pa, like, nou pa gen lavi nou. Nou pa get your, I mean, nou pa, I don't even know how to say it in Creole. Nou pa, lavi nou pa ansanm. Lavi nou, me, I got my shit together. I can say that I got my shit together. What about you? E ou menm ki vini anba live mwen an, ki vini nan inbox mwen k ap vin di m kisa pou m fè a lavi m, kisa m mete sou mwen. M mete nenpòt sa m vle sou mwen. M gen kò pou m mete nenpòt sa m vle sou mwen. Jodi a la m parèt la, m mete jeans, tenis mwen nan pye m, bagay, like, it's me. Sa se konsa m vle abiye. Demen si Dye vle lè w gen wè m parèt la tout vant mwen deyò, tout bòbòt mwen nan yon bagay byen byen gonfle, it's my life. But m pa janm konnen m janm ale nan inbox nou, oswa pou m ale anba live nou, pou m ap di nou men kisa pou nou fè avè vi nou, men kisa pou nou pa fè avè vi nou. I don't do that, so please don't do it. The heat, oh my God, si m konnen m te fèmen heat la avan m fè live la, the heat just, oh man, it's just so hot. I got, yo, you guys got me so fucking heated right now. Mwen rayi lè n ap fè bagay sa yo. Jan w wè m di nou an, kite ti zòn kote w rete a, paske tout gason fin konnen nou nan ti zòn kote nou rete a. Depi w ap pase se dwèt y ap lonje sou nou, tèlman nou bouzen, epi nou fè bouzen nou an fè bouzen nou an sal. Si w ap fè yon bouzen, fè yon bouzen pwòp pou 2019 la. Paske there's nothing wrong. Si m ta, ok, si m ta kanpe la pou m ta di konsa, On fanm pa fè bouzen. M t ap pi gwo ipokrit ki te ka genyen non menm nou konn kiyès ki Dadou Gran Chira mwen menm jan bagay la ye e konsa m ap di l but si w ap fè on bouzen fon at least fè on bouzen eklere ou konprann lè w fin taye ou gen on kòb nan men w get your hair done get your nails done ou ka achte on bon bagay pou mete sou ou ou konprann lè w ap pati pou sispann mande prete. Sispann mande mande perik prete. Nou nan America, nou nan 2018, nou still ap prete perik nan men zanmi pou nou pati pou nal nan fèt. Bann salòp. Epi nap worry about on moun kap viv pi byen pase nou. Ou serye? M just pa ka konprann moun Facebook like yo pa janm gade vi yo. Avan w pale de yon moun, Gade vi paw. E sa fè m pa janm boure bouch mwen nan bagay moun. Mwen pa rantre nan bagay relasyon moun, m pa rantre nan beef moun, m pa rantre bagay. M gade vi m avan dabò. M gade vi m avan. E sa fè m pa janm nan zen. Moun sa nan zen a sa la, li bagay, then I just laid back, I sit back and relax. I'm thinking about my life, what I wanna do next. M pa pral worry about moun k ap fè beef, k ap sesi, k ap sela. Pou m al nan inbox ou, oh cheri, si w te fè sa li t ap pi bon, li t ap pi, no, it's your life honey. You live your life how you want it. M pa ka di w kisa pou fè avè vi w. It's the same way, ou pa ka di m, Ayisyen gen defo sa a menm, yo toujou ap di moun kisa pou yo fè, pou moun fè avèk vi yo. But avan w di m kisa pou m fè avèk vi m, boubou, get your shit together. Paske si w pa get your shit together, I'm gonna check you out. On bagay ki senp li ye, I'ma check you out. Sa vle di m ta wè on fanm tankou m, epi se anba live moun pou m chita, pou m ap fè vye kòmantè, pou m al joure pou moun, pou m al fè zen pou moun. Nah, I can do better than that. M pa t ap janm ka rann on moun sèvis sa, pou m al kanpe, pou m ap joure, pou m ap sezi. I'd rather die for mine. Si se best friend, si se zanmi w mwen ye, si se ba, m kanpe avè w, 100. Like, pa gen manti nan sa. Pa gen manti nan sa. M kanpe avè w 100 pou 100. But as far like pou m just chak live ki genyen pou m kanpe, pou m ap joure, pou m ap joure. Nou pa konn kisa k genyen, like, ok, moun nan gen dwa vin parèt live la, ou pa konn kisa moun nan t ap andire. M te gen dwa ap strese yè. Ou pa konn kisa k t ap pase m. M te gen dwa ap strese epi m di konsa, ah, you know what, bon m vin live la pou m retire kèk strès, bon m fè ti live mwen, m retire strès. Sa k gen nan sa? S on pwoblèm li ye? And this is my platform. Facebook bay moun, chak moun yon platform. You use it how you want it. M pa ka di w kijan pou fè, pou vin live, kijan pou sesi, kijan, it's your life. It's your Facebook account. You do whatever you wanna do with it. M pa ka di w kisa pou fè avè l. But ou fò respekte m tou. Si m respekte w, you have to respect me. M pa al nan paj ou, m pa derespekte w. Si w wè m fè yon kòmantè anba post yon moun, paske moun sa mwen cool avè l. M gen dwa konn pale avèk moun nan, m cool avèk moun nan, epi m vini, m fè yon kòmantè anba post moun nan. E pa bagay w ap wè m, chak kote w pase w wè Dadou ap kòmante, I don't do that. This is not my life. That's not what I do. E m rayi lè moun ap fè tenten sa yo tou. Chak kote w pase w wè moun nan, boum boum, moun sa se yon seri de moun, yo pa gen lavi, tonnè kraze moun nan leve menm koko l li pa lave. Moun nan pa lave bouda l. Manyen leve lave latcha nou. Wè bòbòt ou wè la tonnè kraze m ou kite bouboun ou fè jounen an lè w pa fè twalèt ou bagay la li gen pou l kremen sou ou. Yes! L ap kremen sou ou. E sa k fè fò nou pran tan pou nou lave bòbòt nou, bwose dan nou, bwose lang nou avan nou vin ouvè djòl nan nan bagay moun. Reti fè ijyèn, bwose lang nou, retire enpe tach, retire enpe katach nan lang nou avan nou vin ouvè djòl nou anba live on moun pou n ap vin pale kaka. Paske mwen, mwen di nou sa m ap rantre nan bouda nou cause I don't play that shit. I don't give a fuck. On moun ou vin ou joure m, depi m pa t voye rele w. Depi w joure m, m ap joure w tou. Epi depi w antre nan inbox mwen, I take that shit very personal. Pa rantre nan inbox mwen paske mwen pa fucking konnen w. Who the fuck are you? Pa vini nan inbox mwen pou w ap vin ekri m, pou w ap vin di m, oh, sa w te mete sou ou a la. Kisa m te fucking mete sou mwen la? Èske m te parèt toutouni? Nou te wè bòbòt mwen, nou gen foto koko m? Tell me. Talk to me. Nou gen foto koko mwen? What the fuck? M annik parèt yon ti bagay sou mwen byen sexy. Oh, bagay sa e bagay bouzen mete. Bitch, fuck you. At least, si m t ap fè bouzen, I get paid. Ok? M ka achte yon bagay pou m mete sou mwen, but ou menm, what about you? Kisa w gen pou mete sou ou? Nothing. But al prete nan men zanmi. E sa fè y ap toujou ka avili nou bann salòp. Manyen lave bouda nou lè nou fèk leve. Manyen bwose dan nou. Fè ijyèn. Pran ti sèvyèt, pase tout nan fant bouda nou. Wè fant bouda w ye la, pa gen bagay ki gen kras ladan l konsa. Pran tan nou. Foubi bò kwis nou. Lè n al ouvè koko nou, lè yon gason ap manje koko nou, pou l pa pran sant santi fò nan kwis nou. Get your shit together before you come talk to me, cause I'ma check you out. M di nou sa deja. Pa vin pale avè m. Ou vin nan inbox mwen vin pale avè m, m ap vini m ap expose ou. But guess what? I'm not gonna say your name. I'm not even gonna mention your name cause there's no spotlight for you, honey. But I'm gonna talk to you directly. Ou konnen kiyès ou ye, m ap pale avè w. Kite krèk mwen an repo. Mwen pa nan madivin. M pa nan madivin, se bwa m renmen. Depi m parèt, m di yon moun kiyès mwen ye. Dadou Gwo Chire renmen bwa. Gwo gigit, that's it. M pa nan madivin, m pa nan fwote krèk a moun. Ki entansyon w? W ap vin nan inbox mwen, w ap vin di m kisa pou m fè avè vi m, gad on kaka. Èske m fucking konnen nou? M konnen nou? Nou pa wè m rete nan nich mwen? Mwen pa anmède pyès moun, mwen rete nan nich mwen. E sa fè m toujou di yon moun sa, mwen pa anmède pyès moun. Nenpòt moun ou ye a, gen moun ki ap site non m, mwen pa menm reponn yo menm. Pase m se yon moun, m hot, m renmen goumen. M pa gen tan pou m ap going back and forth, pou m la, tikitikitiki. I don't do that. No. Instead of doing that, I do that. M ap fout fucking ba w kout pwen nan figi w epi m lage w atè. On bagay senp li ye. M pa nan griyen dan avè moun, m pa nan pale anpil avè moun, m pa gen baz nan Facebook, m pa gen kan, m pa gen moun, m pa sesi, m pa se, I'm by myself. Avèk lòt moun ki renmen m yo, ki sipòte m, and I thank you guys for that. Aprè sa, tout lòt moun ki pa renmen m yo, y'all can kiss my ass, 'cause I don't give a fuck. Èske nou ban m manje? No. Lè nou pa wè m, nou rele m, nou tcheke sou mwen? No, hell fucking no. But kou nou wè moun vin sou Facebook, e lè sa n ap vin griyen djòl santi nou an, y'all got something to say. San nou pa bwose dan nou, san nou pa lave bouda nou, vini nan Facebook, vin radote, vin pale nan figi moun. Al lave bouda nou. Kilè l fè la? I gotta go. Paske m gen bagay serye pou m regle. M pa gen tan pou m ap vin chita, pou m ap pale anpil, pale anpil, pale anpil avè nou. Epi si m vle atansyon sou Facebook la m ka jwenn li, se mwen menm ki pa bezwen l. I gave up. Nou pa wè sa? Nou pa wè m pa janm vin live, se moun k ap vin di m, Dadou epa m pa wè w, e moun k ap mande pou mwen. But si m vle m ka vini. M gen rad pou m mete sou mwen pou m vin kanpe la pou m vin griyen koko m jan m vle. But I don't want it. It's your fucking problem. Tan nou kaka mesye. Anyway guys, m ale, mwen renmen tout moun ki renmen m yo, tout moun ki pa renmen m yo tou, y'all can kiss my ass. Epi trust me, lè n ap vin niche bouda m nan, m ap make sure gon kras kaka ladan l. Peace out. M ale.